nèg yo vin nan domino a la. Bon, mwen la pou kont mwen nan domino a la. Antoulèka, m ap tann nèg yo la toujou. Antoulèka, m ap distrè m la nan domino a. Prepare tann chèz pou nèg yo la, m poko wè nèg yo. M ap tann nèg yo la. Alo, kòman w ye la cheri? Mwen konnen, nou la nou trè byen gras a Dye. E ou menm, kòman sa tout? Tout bagay anfòm pou ou? E vre? Ah bon, cheri, m te esplike w kòman tout bagay ye, ou konprann? M te esplike w kòman tout bagay ye, cheri, paske m te di w, ann fon jan, ann fon jan avè l, ou konprann? E si w te koute m te pa vanse a la, sa m t ap fè nèg la te fè l lontan. Ah, cheri, monchè, m di w, m gen de ti, m gen madanm, m gen pitit. Konprann, m pap kapab pran responsablite w cheri, m al pran responsablite w la kounya ka vin pi di pou mwen cheri. E solisyon an se sa m di w la se li menm pou nou fè. Ou konprann? O, ah. Humm, ah bon, sa w di m nan la l pa enterese m menm, li pap janm enterese m. Anbyen, anbyen ok. E m pral panse, m pral panse demen si Dye vle, m a ba w, m a ba w dènye repons, kisa m ap fè. Anbyen ok. Yeah. Se pwoblèm nan menm. Se. Bon, atoulèka, e, bon, se bon patnè m li ye, men m pa wè fason m pral pase la pou m kanpe pou m ta di Bob aksyon sa. Paske aksyon sa se yon gwo aksyon li ye menn. Men atoulèka, misye se zanmi m li ye, bon patnè m li ye, m panse l ap eseye konprann mwen kanmenm, ou konprann? L ap eseye konprann paske sa k pase m nan li te ka pase l li tou, ou konprann? M panse l ka konprann mwen kanmenm. Men atoulèka, pwoblèm ki genyen se manman fi a k ap bay pwoblèm. Men atoulèka, m ap esplike Bob sa, Bob li menm, l ap pale a manman an, manman ka eseye konprann Bob li menm, ou konprann? Men atoulèka, pwoblèm. Oh patnè pam zanmi pam sa kap fèt menm. Oh sak pase la menm. Wap dòmi. Ah monchè. Nèg ap fè ti kabicha la gason. An bon konnen li gason depi nèg. Oh apa m poko wè nèg yo. Kote nèg yo? Ah depi talè a nèg yo di m yap vin nan domino a la mwen di la nèg yo pap wè nèg yo la. Oh mwen konnen nèg yo la deja. Konnen l fin fè nwa la m di fò m fè yon ti kout domino anvan m al dòmi. Ah men nèg la la anpil. Depi talè la ou konnen m pou kont mwen la. Pou ti kabicha an vin banm la m tap panse kèk ti bagay men. Oh sa wap panse konsa ti bouton? Bon madanm nan avèw wap panse menm. Ah monchè ou wè madanm mwen avèm epi kalkilasyon m anpil wi papa. Oh sa wap kalkile konsa menm? Ah monchè pwoblèm pam m ta esplike w la monchè m pa kwè bon m pa kwè wap ka ede m. A pwoblèm sa ye la sa se pwoblèm pwoblèm nèg anpil menn. Ou pa di m ka ede w 100 pou 100 si m gen pwoblèm chikito men w konnen zanmi nou ye m avè w se de bout grenn nou ye menn. Si w gen pwoblèm ou pa bezwen pè esplike m li depi m ka ede w m ap ede w kanmenm. Se menm mwen la m ap pale la mwen di monchè fò m ta esplike w pwoblèm nan kanmenm paske m pa ka kenbe pwoblèm nan pou kont mwen fò m pataje l. Kèlkeswa pwoblèm mwen gen fòm esplike w li paske se mwen avè w ki de bon zanmi ou konprann? Mwen avè w se de bout grenn nou ye. Kèlkeswa pwoblèm mwen genyen, se pwoblèm ou li ye. Si m gon pwoblèm m esplike w li ou ka ede m w ap ede m. E konsa tou si w gon pwoblèm ou esplike m li mwen menm m ka ede w, fò m ede w. Konprann? E menm lè se yon bagay ou ta fè m m pa kontan, m pa pral di m pral gen pwoblèm avè w pou sa. W ap di monchè men tèl bagay, tèl bagay, m ap di a monchè. Pa gen pwoblèm monchè, sa w fè m nan apre sa pa fè m ni ankò. Nou fini monchè. Ou konnen mwen avè w nou pa gen pwoblèm. Monchè pwoblèm nèg gen lavi gason e nèg gen ou konnen ou konn nèg marye. Wi marye a marye la. Marye. Apre sa ti gason min gen de lòt fi la min gen de lòt fi la k ansent pou mwen menm. Oh! Sa yon jwèt li ye monchè. Ou gen de fi k ansent pou ou pou sa w bay tèt ou pwoblèm. Jwèt? Fè yo jete pitit la monchè. Oh! M pa ka ka fè yo jete pitit la, monchè. O, men sa w ap fè, Ti Pito? Ou gen de fanm ki ansent, plis ou gen madanm ou ankò. Se jete pou fè yo jete pitit la. Ou pa ka okipe twa fanm, Ti Pito. Menm ke w ap travay, se vre, men twa fanm pou sèl kou menm. A, monchè. Mwen pa t ap janm ba w konsèy pou w ta okipe toujou twa fanm yo. Gen youn se e ti sè w la, wi. Kisa? Ti sè w la, wi. Non, pale pi fò, m pa tande w, Ti Pito. Pale pi byen, m tande w. Ti sè w la, m di w. Sè pa m nan, sè pa m nan k ansent pou ou a? Wi. A, ou konn sa k pase, Ti Pito? M ap touye w, wi. Oh. Ou deja mouri, ou mèt al fè sèkèy ou mete la. M ap esplike w, m ap esplike w. Fè sèkèy ou mete la. M ap touye w, tande. W ap touye m? M pa gen dwa pa touye w. An, sè pa m non. Ou marye avèk madanm ou Ti Pito, kounye a ou vin pran sè m nan, ou vin defilfare sè m nan. A monchè, m pa gen dwa pa touye w. An? Avan yè lè w marye Ti Pito, anpi tou pre ou konnen ou deprete sè m nan, anpi tou w al pran lòt fanm ou marye. Bon, di mwen, m mèt esplike w, m mèt esplike w bagay yo, monchè. Bon, m ap rakonte w bagay yo. Pa gen pwoblèm. Fè sèkèy ou mete la. Tann lanmò. Bon, ou poko fin tande, ou poko fin tande sa m ap di w la. Kisa, kisa m pral tande ankò? Ou poko fin tande. Depi w fini, depi w fini, m pa konnen, m pa konnen m ap tande ankò non. Ou poko fin rakonte w monchè. Sa w pral rakonte m ankò? Apa w fin rakonte m, depi w di m se sè m nan k ansent, m pa bezwen pawòl lanmò ankò. Paske w deja mouri. Mwen di w, ou deja mouri. Mwen di w m gen de lòt fanm ki ansent pou mwen. Di m, bon, di m, di m, esplike m ti pito, esplike m. An, men, m pa nan jwe domino avè w ankò. Pase, mwen avè w nou pa zanmi ankò. La, ou mèt fè sèkèy ou mete la, tann lanmò. Se sa sèlman m ka di w. Pase m pa ka di w anyen ankò. Menm ke ou te zanmi m, dèske ou antre lakay mwen fè dezòd sa, ou pa zanmi m. Si w te zanmi m, ou pa t ap fè sa w fè a. Sa vle di, m pa bezwen di w, m pa bezwen di w lòt anyen ankò? A men, kisa w pral di m ankò? A men, mwen di w se de fi m te gen, paske m poko rakonte w lòt fi a. Ki lòt la? Ki lòt la? Lòt fi a, se madanm ou wi. Hein? Madanm ou wi. Men ni, men ni wi. E pa di w te di w pral touye m. E pou fout mouri la kaka.